Monchè frè m, sa k ap fèt la menm? A pa nou papa, nou poze. Tout bagay anfòm menm? Tout bagay anfòm wi. Monchè, m pase la menn, m pase wè w la bonè. Matant mwen, ou konn matant mwen ki Pòtoprens lan? Monchè, li gon telefòn l ap voye ban nou la. Se pou sa m pase la, pou n regle afè telefòn nan. Li bay yon moun k ap pote telefòn nan ban nou, wè m pase la pou n ka jere sa menm. Oh, enben, kounye la pote l ban nou la? Wi, kounye la menm. Monchè, m p ap ba w manti menn, ou wè kote m ye a brother? Tout bagay kòrèk menn, clean nèt menn. Pa manke anyen brother, kote m ye a menn. Byen pase menn. Byen pase brother. Sa k gen la mesye? Jèn poze la papa. Ah, m pap twò rete non, men telefòn sa matant nou te banm ban nou wi. Li di li te tou banm enstriksyon nan nan mon cash. Li di l ke 5000 goud sou li, na separe. Kès m ba li nan nou de a la? Ah ban mwen l monchè. Mèsi papa. Nou t ap tann sa depi lontan. Ok, m pa rete non. Yeah. Freo, Ou wè telefòn matant mwen voye ban nou an? Sim nan, li gen mon cash sou li. Matant mwen voye 5000 goud sou telefòn nan, sou sim nan. M ap pran bwat la, mwen m ap ba w sim nan. Oh non, pa dakò avè w. W ap pran sim nan, w ap ban m bwat la. Kèt mesye, kot sa w pa konprann nan menm? Non, non, m pa dakò. Ban m di w yon bagay. M pa dakò. Tande menm. Sim nan li gen mon cash sou li 5000 goud li gen sou li e ou mèt pran sim nan wap achte yon lòt ti bwat ak kòb la k sou li a ep apre sa rès kòb la wap pran nou brase menm. M pa dakò. Prezidan deja bay yon manti sou bagay mon cash la. Li ba li yo di li voye 3000 goud mwen m pa janm jwenn li. Monchè m pa vle al fè tenten nan bagay sa anpi tou men ti bagay piti sa menm ki men li ka rete anndan menm. M pa bezwen. M pa bezwen w ap banm w ap banm bwat la epi tou. Non men. Non monchè. Wè si ou ta pèsiste m pran l, lè kou m rive lakay la m kase l m lage l nan twalèt. E brat e brat e brat la pou banm ou menm w ap pran sim. Sa vle di ou pi gen nan pase m. Ou t al lekòl mwen m pa t al lekòl. Non monchè m pa dakò. Ou pa vle pran sim nan? M pa dakò, m pa dakò avè w. W ap banm bwat la. W ap banm bwat la. Bon, men bwat la. Men bwat la. Kounye la men sa an plwaye nan mwen la. Si m 100 goud li vann, kounye a mwen menm la, m a deklare m la m achte yon ti m met sou li. Kounye a ou pran m pou bouki, kounye a m santi m gon bagay nan men m. Tout.